Jodi a m ap denonse Carel Pèm, Carel Pèd kòm yon ti visye, yon ti grangou, yon ti vòlè. Ok, m ap di nou l jodi a la. Men ki travay ki t ap fèt e nou wè rezilta yo. Mwen kite l pase pandan 4 mwa. Tout moun ap di w, moun ap rele w, ap di w, Toto kite sa, kite sa, kite sa. M kite l pase. Men m rive nan yon moman kote fòk mwen pale klè a piblik la, fòk mwen pale klè a fanatik yo, fòk mwen eksplike nou ki travay ke Carel Pèd ap fè. Un point et c'est tout. Ke misye eseye devye l jan l vle, fè space sou Twitter, rale alkolik li yo vin pale pou li, pran pòz sesi, pran pòz sela, tout se, tout sa se devyasyon. E wè, se youn nan pwoblèm ke nou genyen ki fè ke peyi Dayiti rive kote l ye jodi a, se kite l mache, kite l mache, kite l mache, ankouraje medyokrite, bat bravo pou visye, bat bravo pou gangstè, pou vòlè. Men jodi a la pa n ap peye konsekans yo. Men fòk nou kanpe dèfwa, nou denonse yo. Ok. Carel pa gen dwa pou l ap monte chak maten pou l ap di sa l vle. Dayè se pa premye moun misye atake. Carel Pèd gen pwoblèm ak tout moun nan biznis lan. Li fè kont a tout moun. Li toujou gon pawòl bay demwazèl tout tan. Jalouzi, tenten, dram, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan l gon pwoblèm a yon moun nan biznis lan. Tout tan Carel Pèd nan pwoblèm a yon moun nan biznis lan. Men finalman ki moun ki pwoblèm nan? Ki moun ki vre pwoblèm nan? Carel Pèd gen pwoblèm a tout djaz, li gen pwoblèm a tout mizisyen. Li te toujou gon moman nan karyè l, l ap bif avèk yon moun. Finalman, ki moun ki pwoblèm nan? Mwen inyore Carel Pèd. M kite l mache, m kite l mache. Men gon kote k rive. Se gason nou ye. Fò n klase dosye a. Carel Pèd, lè m te envite w vin Miami, m te peye tout bagay pou w, m te fè w vin fè album release Nou Tounen Pi Fò nan Florida. Lè sa album nan te gen pwomosyon. Lè sa album nan te bon, sa w di. Lè sa bagay yo te bon. Ou t ap byen manje, ou t ap byen dòmi, ou t ap byen bwè. Bagay yo te bon lè sa. Pwomosyon djaz te bon lè sa. Men ane sa la, ou pa patisipe nan gato a, ok, vire tounen se sub tweet se tweet, se pale tenten, voye monte, fè al nan cho le maten, pale tenten, bare album, voye monte, pale anba, rele moun, fè konplo, bare. Ah, paske ou pat jwenn ti moso paw la nan gato a. Yo wè anba w Carel Pèd. Ou son ti grangou, on ti visye. E map di w li jodi a e Roberto k kanpe kap di w li. Carel Pèd, bon. M fè w plezi m rele w pa non, paske tout moun konnen e Carelita, Carelito, Sikrelo, e konsa yo rele w nan biznis la tout moun konnen w. Bon dayè nouvèl Digicel Stars la te soti, tout moun te tande pawòl la bagay. Nou konnen, nou konnen Carel. Ki stil de moun ke w ye, gen yon fonksyone. Ann pran pòz, ap nose zepòl nou nan space, jodi a la pran pòz bagay. Ou pa anyen Carel. Ou son ti visye, yon ti grangou. Ou pa anyen. Plezi m fè w jodi a la. Roberto Martino ap pale de ou. Yon lejann nan biznis aprè sa m fin fè nan biznis lan. Jodi a la, gwo jodi, dimanch swa. Pou m pran tan m, kote m sot manje ak fanmi m, pou m pran tan m pou m vin pale de ou. Son onè m fè w, paske w pa anyen. Mwen menm m ap di w li. Se mache fè zen, mache fè dram, mache pale moun mal, ok, se nan sa w fò. Konplote, fè ti bagay fanm, ti bouzen, ti bagay, ti bò isi, ti bò lòtbò, e nan sa w fò. Mwen m di w li jodi a la. E se dènye djaz w ap ranse avè l. Dènye moun w ap ranse avè l nan biznis la. Ok, Carel Pèd. Ti visye, ti grangou. Mwen di w sa. Wè m fache. E kanpe goumen l ye. 2022 pa 2021. M te sere l pou ou. M fè tout 2021 w ap tape m, w ap pale tenten, w ap vire adwat, w ap monte sou do m. M pa janm di w anyen. Men jodi a la m pote pyès monnen w pou ou. Ok, m pote pyès monnen w pou ou. Carel Pèd. W ap travay pou yon katèl mafya visye nan biznis lan ki vle kenbe biznis lan antre yo, ki pa vle yon seri de moun pase, k ap bare ou menm antanke jeneral sòlda katèl la. Ok. Anplis ke w pa jwenn, ou pa t jwenn, ou pa t jwenn nan gato T-Vice la. So jodi a la, w ap travay, w ap fè travay ou. Nou konprann ou. Antouka, li vin pale avè nou aswè a la, moun ki konprann, moun k ap gade, moun k ap swiv depi lontan, ki wè jwèt la. Fò m di nou ke m big up Kit Kat Haiti Biographie ki fè tout sa l te ka fè pou l te fini a bagay sa. Malgre sa, m di Kit Kat, ann wè kouman ane a ap fini, ann wè kijan mesye ap aji pou fen dane a pou n wè si n a fini a bagay sa. Misye la, vire tounen. Vire tounen. Li anba post Richard Cavé, l ap ekri Majestic, men sa k Majestic, men sesi, vire tounen, albòm sesi, vire tounen, woy, moun sa yo, vire tounen, bagay, l ap voye pwent, l ap pale, l ap atake, l ap kraze, l ap. Enben, finalman, Carel kouri sou mwen. Kouri sou mwen non menn. Ou santi ponyèt ou gonfle. Abraham di sètase. Ok? Aswè a la, se te pati pa m nan, fòk mwen te pale, fòk mwen te di nou egzakteman de kwa il saji nan sa k te pase sou Twitter a. Ok? Antouka pou tout moun ki t ap gade yo, s on dosye k klase. Mwen menm fòk mwen te bay pati pa m nan paske yo menm yo chita ap voye monte sou Twitter, vire tounen. Ou konprann? So mwen menm jodi a la, aswè a la, fòk mwen te bay pati pa m. Ok? Carel Pèd, ti grangou, ti visye. Se sa w ye, se sa w ap rete. Kontinye pale, kontinye voye monte, fè dram, fè ti tenten sou Twitter, bagay. Roberto Martino, T-Vice, Majestic ap fè sa l gen pou l fè a. Sa nou ye nan biznis la, nou menm pa gen moun ki ka kraze l, pa gen moun ki ka retire sa n fè nan biznis la ke nou menm. Ok? An, bon m pran maestro a. Talè. E bon mesye pran maestro a la, talè wi. Enpòtan. Fò m ta pran maestro a pou l ta bay, pou l ta bay pwendvi pa l li menm tou. Di maestro a monte silvouplè, paske fòk misye pale tou. Maes! Anfòm, anfòm. Kijan w ye la? Moun y ap gade w la, ou gen 2400 moun, 2500 moun k ap gade w la, flat. Tout bagay poze, tout bagay poze. Ou konnen nou menm, nou pa fè anyen nan tèt cho, se nan tèt frèt. M ap swiv, m ap swiv ou, w ap byen pale. E m panse tout sa w di an se sa. Bon, m ap salye tout moun anvan, anvan n ap salye tout moun. E jan w di an, nou travay, nou fokis, nou te nan lin nou, nou soti albòm nou, nou remonte òkès nou, sa fè nou n t ap jere. Jan w di an, ou gen ti vagabon yo rele Carel la ki te nan bouda nou depi 3 mwa. Misye pa janm sispann. So m panse ke enough is enough, ou konprann? Enough is enough, fò nou fè moun yo konprann kisa k ap pase deyò a. Paske lè w pa pale a moun yo, ou pa fè moun yo konprann, moun yo rete nan fè nwa, epi gen defwa yo pa konprann sa k ap pase a. Nou pa nik rete jodi an, nou monte Twitter oubyen n ap fè live, n ap pale just paske n anvi pale, n anvi voye monte. Non, m panse ke nou fè yon kalkil, nou di ke m pa panse ke, m pa konnen ou menm Roberto, men men menm pèsonèlman, m pa janm konnen nou gen pwoblèm ni T-Vice, ni pèsòn, ni yon mizisyen nan T-Vice te gen pwoblèm ak Carel Pèd. M pa janm okouran. Carelita, Carelita. Ok, wè, e vre. Non, fò n ba l non sa a vre. Wè, m pa janm konnen ke nou te gen yon pwoblèm avèk e patnè sa a. So, albòm lan soti lendi, ann di li soti lendi, menm lendi an misye kòmanse, misye kòmanse monte yon kanpay. E te m di w yon ti bagay, mwen m se yon nèg, m entelijan, kote m rive dan lavi an, m pa rive sou chans. M panse ke Carel pa gen djaz, li Carel pa yon mizisyen. So travay misye ap fè a, misye pap fè l pou kò l. Misye pap fè l pou anyen. Misye gen de bòs, misye gen de moun dèyè li. Paske ki rezon, jeneral nan lame a. Ki rezon pou Carel Pèt ta rete, l ap fè tout travay sa just paske l anvi fè l. E nou pat gen pwoblèm a misye, se pa yon moun m te gen pwoblèm avè l epi nou sot sou albòm, epi misye ka kontinye bif lan, pat janm gen bif. So pou chak maten, sa fè 4 mwa, chak maten yon nèg leve l ap lage yon tweet, se ke nèg sa a gon ajanda, misye ap fè yon djòb. Bon, fò misye konnen kou Vice Touke an, nou menm nou pa janm lach. Nou se yon djaz, nou pa janm nan lach, nou pa janm nan kanp ap gade moun. E se konsa nou fè karyè nou, nou pa janm nan lach. Dayè si pou nou goumen, n ap goumen, sa pou n fè a n ap fè l. Ke gen moun ki kontan, ke gen moun ki pa kontan. Men nou menm nou gen karaktè, nou se gason, nou pa fanm, menm jan ak Carel Pèd. Epi ban m di w, ou konn rezon ki fè m te rele w tou? Paske talè a m wè ou di ke w ap big up Kit Kat ki t anvi ranje bagay la. E gon moun ki voye yon video mwen kote Michael Iran, m ap konplimante Michael ki te nan yon lòt bagay talè a, yon space, m pa konn sa l ye, ki t ap pale, ki t ap eksplike e ke lè yon album sòti, ou pa ka rete nan premye jou w ap lage opinyon w sou yon albòm. Mizik pa rive nan yon jou. Misye di li menm li te sibi sa n ap pase an, kote ke lè l te soti albòm li, li fè 6 mwa tout moun ap di albòm li pa bon, l oblije fè estrateji pou albòm li pase, e w ka di Vayb lage youn nan pi bèl albòm ki te soti pandan ane sa yo, ou dakò? So, m pa renmen jan Kit Kat t ap pale a. Kit Kat t ap pale yon jan trè ipokrit, ap vin di ke nou pa ka fè beef avèk animatè, nou pa ka sesi. Who the fuck ki animatè? Alò, animatè ka ranse avè nou, nou menm mizisyen, kraze biznis pa nou an, men nou menm nou pa ka reponn. Kit Kat fè fot. Anpil respè pou Kit Kat, men Kit Kat fèk vin nan biznis lan, fò l konprann kisa k rele biznis mizik lan. Paske ou pa ka foure pye w nan yon biznis, epi kounye an pou w ap vin pase lwa pa w. Biznis lan gen yon jan l te ye, e gen respè pou gen vè mizisyen an avèk animatè a, e fò gen yon respè avèk animatè a a mizisyen an tou. Paske animatè a pa ka monte chak maten l ranse sou do yon mizisyen ki pèdi nwit, ki pèdi nwit. Alò mwen menm, monte sou do m jan yo vle, men mwen pa gen dwa pale.